Moun yo di pa gen limyè, on lè pa gen limyè, on lè pa gen son. Bon, kounye a la l sipoze parèt byen paske se mwen k ap jere bagay la, se pa bagay la k ap jere m. Fò m ka jere l, fò m ka fè l parèt byen. Èske w gade m byen kounye a? Èske w wè m byen parèt kounye a? Alò, m te toujou wè w, men m pa konnen nan Facebook. E moun Facebook yo pa t wè. Èske w byen wè m kounye a la? Paske nou pral pale bagay ki enpòtan la. Kòm w ap manje kenèp, w ap souse kenèp, ou pa bwè, mwen menm se bwè m ap bwè. Mwen menm si souse kenèp la, ou mèt gen anpil kenèp. Bon, èske nou tande byen kounye a? Èske tout bagay anfòm sou Facebook? Èske tout bagay anfòm? Èske tout moun wè nou byen? Èske tout bagay sòti byen? M bezwen feedback Facebook lan. Èske tout bagay byen sòti? Èske nou wè nou? Èske nou tande nou? Paske se sa ki enpòtan, se wè nou ak tande nou. Paske sa nou pral pale a la, gen anpil moun ki poze kesyon de li, donk nou vle fè ti pale a pou moun yo sispann poze kesyon sa, pou yo tou konnen l, konsa n ap jwenn tout enfòmasyon sa yo ke nou menm nou konn abitye poze m kesyon de yo. Men m vle asire m ke nou tande byen e nou wè byen. Cheri, èske w ka fè yon ti pale pou moun yo ka di m èske tout bagay anfòm kounye a? Bon, mwen, èske yo tande m, èske yo wè m tou, m pa konnen. Ok. Ou konnen Facebook la se nan men w li ye, li pa nan men m. Ah, ou p ap gade l sou Facebook, ou pa gen kontwòl Facebook la. Kòm ou di ou pa gen kontwòl Facebook la, ok. M pa gen kontwòl Facebook, m pa gen kontwòl Facebook la, e nan men w li ye, li pa nan men m. Bon, e avan pou nou kòmanse, non monchè, limyè a pa enteresan. Dabò m gentan son nèg nwa byen nenpòt kijan n ap toujou wè m san limyè. Bon, menm si m ta fè nenpòt ki bagay n ap toujou wè m san limyè. Wa, nenpòt kijan. M pa gen limyè lakay mwen, se pa yon bagay pwofesyonèl ke m ap fè a. Se yon bagay m jis vle enfòme nou. E nan ti lè m gen tan epi lè gen moun ki gen volonte tankou ti demwazèl la la ke nou pral pale de yon bagay ke anpil moun poze kesyon. Men kisa l ye? Chili, anpil Ayisyen toujou ap poze m kesyon kòman yo, kòman pou yo fè, kijan pou yo fè pou yo fè yon demand yon viza pou Lèzetazini, èske se yon bagay k ap fasil, èske y ap ka jwenn yon viza, e kisa yo dwe genyen, kisa yo pa dwe genyen, èske m pa konn moun ki fè eksperyans lan deja, e ki ta pou fon ti eksplike yo menm, vi avèk eksperyans pa yo, pou yo kapab konnen kisa pou yo fè. Donk, jodi an la, se sa k fè nou te envite ti demwazèl sa. Le pli souvan, nou konnen m toujou fè ti live sa yo, m pa di non moun yo, m pi pito se moun yo ki prezante tèt yo. Ebyen, n ap salye w la chérie. Bonswa, e èske w ka di nou kòman w rele? Bonswa, non mwen se Marla, e ke petèt anpil moun gen dwa konnen m konsa tou anpil moun gen dwa pa rekonèt mwen, paske mwen te Chili, mwen fè plis de 4 an ap viv Chili, 5 an. Non, nou poko, nou poko, pa kouri cheri, ah pa kouri, e mwen k ap poze kesyon. Ok. Pa kouri. Ok, non se, se non an ki te enteresan. Marla. Non se Marla. Epi ou t ap, ou se yon Ayisyèn ki t ap viv Chili. Men kounye a la, ki kote w ap viv? M ap viv Boston. W ap viv Boston kounye a, Lèzetazini, pa vre? Wi. Ok. E esansyèl la kounye a, kijan w fè pou w rive Ozetazini? Èske se viza? Èske se wout a pye? Èske, kòman w te fè pou w te rive Lèzetazini, de Chili a Lèzetazini? E de Chili etan, mwen t ale fè yon demand viza touris. Yon viza touris pou? Ki se viza, ki se viza B1, B2. Ok. Yo te apwouve m viza, se sa ki vin fè ke mwen vini Lèzetazini. So, sa vle di de Chili, ou te, pandan Chili, ou te fè yon demand yon viza pou ale Ozetazini, epi ou jwenn viza, ou jis ale. Se sa? Wi. Ok. Men, avan Chili an, èske ou te konn al fè demand viza pou lòt peyi? Èske ou te gen lòt viza deja? Èske se sèlman ou jis leve yon jou konsa ou di ou pral fè yon demand viza pou Etazini ou annik ale oubyen gen yon preparasyon ki te fèt? Non, avan ke m te vin Chili, mwen sonje ke m t al fè yon demand viza Ayiti. Ok. E lè sa a. Alò, pandan ou te Ayiti, ou te fè yon demand viza? Pandan ke mwen te Ayiti. Ou te fè yon demand viza? Non, men avan m te vin Chili, m t ap viv an Repiblik Dominikèn. Apre sa, m tounen back Ayiti. Ok, ok. Ayiti, m te fè yon, m pa t gen lòt viza ke viza dominiken. Apre sa, m t al fè demand viza pou Lèzetazini Damerik. Kounye a, lè sa yo, m te pran refi. Se te ane 2012. Ok, ok. Ke m te pran refi. Apre refi mwen, epi m te vin konpoze, ou konnen. Apre sa, mwen vin deside vin Chili. An ki ane ou rive Chili? Hein? An ki ane ou rive Chili? Mwen rive Chili an fen 2013, kòmansman 2014. Ok. E lè w rive Chili kounye a la, apre ou te fin pran yon refi nan Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn, ou rive Chili kounye a la, donk ou chwazi rekòmanse a zewo, pa vre? Epi kounye a la, konbyen tan ou fè Chili, sou konbyen tan w al mande viza pou anbasad amerikèn nan? M kwè se sou 4 an, de 2014, fò m di w se fen 2013, m pa sonje egzakteman kòmansman 2014, men 2014 a 2018, sa fè 4 an, se aprè 4 an m t al mande viza. Ok, sa vle di ke an 2018, ou chwazi, ou di w ap pran chans la, ou pral mande w viza pou Ozetazini, paske w te gentan pran yon refi deja. Yep, m te gentan pran yon refi Ayiti an 2012. Ok. Èske se pandan w Chili an, èske se Etazini se premye peyi ou t al mande viza pandan w Chili an, oubyen èske w te al mande viza pou lòt peyi ankò pandan w te Chili an? Aprè Etazini. Yeah, se pa, Etazini pa premye peyi m al mande viza pandan m te Chili, paske m t al mande yon viza Schengen, yo te apwouve m. Ok. Sa a m te ale a Paris. So, ou t al mande yon viza Schengen, men kòman pwosesis sa te ye? Èske se yon bagay ki te fasil? Èske li te difisil? Kòman sa te ye? Epi. Li pa t difisil paske se te pou tout pyès yo ke mwen te fè, kote ke yo te mande mwen kontra travay mwen, e ke yon kontra endefini, 3 dènye likidasyon sweldo m, e ke yo te mande m, apre sa, yo te mande mwen atestasyon bankè, apre sa, kopi rezidans mwen, yon biyè ale retou, rezèvasyon dotèl, alò, ki pa konfime, pou m di w byen. Alò, biyè davyon ou jis achte l pou te ka montre yo, men ou pa t bezwen konfime l. Non, m pa t konfime anyen ditou, ni rezèvasyon dotèl, ni rezèvasyon tikè, biyè davyon. M pa t konfime yo, m te just fè yo, apre sa mwen ranpli fòm nan, epi m al fè depo pyès lan, m kwè yo te ban mwen rezilta nan 2 semèn. Ok. Men mwen pa. Men kounye a, nan ki anbasad espesyalman ou t al mande viza Schengen nan? Oh, mwen t ale nan anbasad Espay. Anbasad Despay. So w al nan anbasad Despay, èske fò w te pran randevou pou al nan anbasad Despay lan oubyen ou te jis annik ale? Orden de llegada. Ok, ou t annik ale epi w leve, gen yon liy ki fèt, ou jis mache a papye w anba, ou te gentan konn ki papye y ap mande w? Avèk papye m avèk 2 bout foto. Ok. Viza. Ok, ou te gentan konn papye y ap mande w. So menm jan tout moun ki ta bezwen. M te gentan konn papye a sou entènèt, m te deskalga l sou entènèt, m te wè tout sa ke m ap gen bezwen. Ok. So, moun k ap gade videyo sa la, si nou ta bezwen mande w viza Schengen, nou pral nan anbasad la, nou gentan konnen. Premyèman, fòk nou gentan tcheke ki dokiman ki ap mande nou avan, epi aprè, n ap kapab ale pou nou fè sa. Bon, m pa konnen kounye a de 2008 jiska kounye a, èske l toujou pou orden de llegada, oubyen se sou entènèt pou fè l. Bon, nou konnen diran pandemi an la, tout bagay pratikman fonksyone online, ke anpil anbasad yo pa fonksyone, so chèche ti enfòmasyon avan, men se pa yon bagay ki enposib. Men ok, lè w t al mande viza Schengen nan premyè, avan nou rive pou dosye Ozetazini an la, n ap fè ti pakou an. Èske ou te genyen permanencia definitiva oubyen ou te genyen. Wi. Ok, ou te gen. Avèk permanencia definitiva m fè tout. Ok. Èske kounye a la ou te gen yon travay fiks, yon travay stab? Wi, m te gen yon travay fiks ke m te ladann, m te rantre ladann jen 2014 e jiska dat ke mwen menm mwen t al mande viza. Epi ankò m te gen permanencia definitiva. Ok. Men èske kounye a la yo te mande w yon kantite de tan ou dwe gen nan travay la egzakteman oubyen jis yo te di w vin a yon kontra endefini? Bon, òdinèman ou konnen, e daprè sa ke, a se, sa m ap di w la se pa yon bagay ke m konfime, daprè sa les ont dit, fò w ta genyen pi piti 1 an nan travay la. Men tankou gen yon antigwedad laboral li pi bon pou ou ke ou menm e lè w ale, kòmsi ou fèk al jwenn yon travay epi w al mande yon viza. Yon antigwedad laboral toujou bon. Ok, sa vle di plis tan ou gen nan travay la, li toujou pi bon. Men omwen depi ou gentan gen 1 an, ou kapab kòmanse fè demand la. Ya, gen moun ki di se 1 an, gen moun ki di se 2 zan. Men pa kont, mwen menm lè m te ale a, sètadi m te gentan gen prèske 4 an nan travay la. Ok, ok, ok. Men kounye a la, èske ou ka di nou, nou pral poze yon ti kesyon ki yon ti jan petèt entim, men se si ke pou moun yo kapab konnen tou, konbyen kòb omwen ou te gen, ou t ap fè nan travay ou lè, a epòk sa? Bon, alepòk m pa t gen yon kòb egzak ke m t ap fè nan travay mwen yo, paske m t ap travay pa komisyon. Se salè minimòm, komisyon. Èske ou konprann? Kòb mwen, sa pral depan de rentabilite m pou mwa a. Ok, ok, ok. Sètadi ke sa pral depan de jan ke mwen vann. Pa bliye ke se nan yon ajans de vwayaj ke m t ap travay. Ok, ok. So, sa ka rive nan mwa sa a, m pa t gen yon salè fiks. Ou pa t gen yon salè fiks. Sa ka rive nan mwa sa a, mwen fè 700 mil. Sa ka rive nan mwa sa a, m fè 500 mil. Konsa tou, sa ka rive nan mwa sa a, si mwa a bon, m fè yon milyon. Èske w konprann? Ok. Men 3 dènye likidasyon ke ou te bay yo, èske ou pa sonje ki montan ke yo te genyen? Non, yo te odela de 500 mil pesos. Ok, 500, 600, ann mete pou 650. Yeah, 500, 550, 600. Ok. Sètadi ke 3 dènye salè ke ou te montre yo, yo te ka rive nan 550, 600 mil peso. So se sa ke yo te mande w. Yeah, men fò m di w tou, tande koupe pawòl ou, pou viza Schengen nan, yo fè w plis egzijans ke yon viza ameriken. Li pi fasil pou moun gen yon viza ameriken ke yon viza Schengen. N ap vin sou viza ameriken an, paske m konn anpil ti mesye li ap tann la, paske tout nèg ta renmen konn enfòmasyon sa yo. Sètadi ke ou vle di, viza Schengen nan li toujou plis konplike, yo mande w plis papye ke viza, ke anbasad amerikèn nan. Yo mande w plis papye, plis prèv. Ok. Ok. Kounye a la, èske ou ka di nou lè w t al mande viza Schengen nan, konbyen kòb ou te gen sou kanè w? M te gen yon anviwon 2 milyon 300 e pik mil peso sou kanè m alepòk. 2 milyon 300 e pik mil peso. Èske kòb sa se yon kòb ou t annik mete pandan w pral mande viza pou w te ka mande viza oubyen kòb sa te la deja? Non, non, non. Se yon kòb ki rantre sòti sou li jiskaske kòb la te stab. Yo te di w sa wi pandan, m pa sonje konbyen tan men fòk kòb la gon, se yon mwa oubyen 2 mwa stab la sou kanè a pou yo si ke se pou ou li. Ok, fò kòb la gon ti tan sou kanè a pou l stab pou yo ka sètifye ke se pou ou li. Ok, nou pral pran kesyon sou, nou pral, nèg k ap pale de nèg Polòy yo, m poko nan nèg Polòy la, m ap pale de viza Schengen avèk viza Ozetazini. E kounya la, an nou pale kounya la de lè ou fin jwenn, ou fin ranpli tout bagay, ou al devan anbasad la, ou pran liy menm jan avèk tout moun, epi ou antre. Pa vre? Epi kounya la, lè w rive, èske s on entèvyou ke konsil la fè avè w, oubyen èske yo jis di w kite papye w yo epi y ap rele w? Ya, yo fè yon kou entèvyou ansanm avèk ou, kote ke yo mande ou, alò, pou mwen menm, paske chak konsil diferan, epi tou chak ka trete diferaman. So, pou mwen menm, yo te di mwen konsa, konbyen tan ke m gen Chili, m te di anviwon 4 an. Epi mwen te di, yo te mande m ki kote ke m ap travay, mwen te di men ki kote m ap travay. Epi yo mande mwen konbyen tan ke m gen nan travay mwen, mwen di men ki konbyen tan. Epi yo te mande mwen ki kote m deside vizite egzakteman. Ok. Ki kote w te vizite? Lè sa mwen te di ke mwen te vle ale Madrid. Ah, ok. So, paske se nan anbasad de Frans, se nan anbasad Espay ke w t ale? Espay, ahan, Espay. So, kounye a lè yo di m ke m te vle ale Madrid, epi yo mande mwen konbyen tan mwen deside pase Madrid e kay kiyès m ap desann. Mwen di non, m pa gen yon tan ke mwen pral pase egzakteman Madrid, tankou pou m ta di m pral pase 8 jou, yon egzanp, Madrid. Se fò, kòm se vil lan m ap vizite, sètadi konsa tou m ka al Madrid, e Madrid ki destinasyon m, men konsa tou si Barcelone tou prè m kapab ale Barcelone, sa pral depan paske se touris m ap fè. Epi yo di m pou konbyen tan m ap pase ozanviwon nan peyi a, m te di bon, yon kenzèn de jou. Ok. 15 jou sa, biyè m avèk rezèvasyon m di. Ok, se sa. So, avan w t ale, ou te gentan fè yon, eskize, ou te gentan achte biyè a ki di se 15 jou ou ta pral fè. Epi rezèvasyon otèl la ki te di se 15 jou ou pral fè. Rezèvasyon an, m pa achte l. Wi, alò lè n di fè l lan, donk ou jis rezève l men ou pa t ko peye l. Sa vle di, sètadi ke. Vwala, m pa peye l. Ok. Epi, lè sa, yo mande m, èske mwen gen ase resous pou m kapab sipòte tèt mwen pandan 15 jou? Mwen di wi. Mwen genyen kat de kredi m, alepòk m gen kat de kredi nan Banco Santander. Mwen genyen kat de kredi m ki genyen yon kredi ki apwouve de tan kòb, epi m gen tan kòb sou kanè m, ke mwen kapab. Kounye a yo di m, ebyen oke. Apre sa, yo voye m al peye. Lè sa m kwè se te 46 mil peso, se anndan anbasad la ou peye, ou peye. Nan menm anbasad la, ou peye kòb la? Wi, anndan anbasad la. Men sa pa vle di ke si w peye viza y ap ba ou l. Ok, ou gen dwa peye l, yo pa ba ou l. Yo pa ba ou l. Kounye a la, mwen peye viza epi mwen, yo ban m tout pyès orijinal yo, yo remèt mwen yo, yo kenbe kopi tout pyès yo, paske fòk ou gen yon kopi de tout sa ke w genyen yo. Ok, ok. Kopi paj paspò, kopi tout bagay. Sètadi ke yo kenbe kopi yo, yo remèt mwen pyès lan. Apre sa, yo ban m yon papye ki di ke m ap vin chèche rezilta, m kwè nan 2 semèn. Nan 2 semèn, lè m ale, mwen wè ke yo te apwouve m viza Schengen nan. Ok. Viza Schengen nan, se yon viza ke yo mete sou ou jwenn li epi yo di w vin a paspò w, yo mete l sou paspò a pou ou. Non, men lè w ap vini, ou vin ak paspò, ou pa t kite paspò non, kite premye paj paspò, kounye a lè w ap vini, ou vin ak paspò, si yo ba ou, yo tou men fò w rete tann, epi yo kole l sou paspò, yo stanpe l sou paspò w. Sa, m kapab montre w li. Montre m li non, m ta byen renmen wè l wi. Bon, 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 yon segond. Ou pa gen pwoblèm menm. An atandan ke m ap di nou, e gen moun ki poze kesyon, m ap di mèsi avèk Jameson Prophète ki reponn pou nou, paske gen moun ki mande konbyen kòb, moun nan gen dwa pa t la anba live la pou l te wè l. Se si ke ti dam nan te gen 2 milyon 300 mil peso anviwon sou kanè l. Men sa pa vle di tout moun oblije gen 2 milyon 300 mil lan, se si ke ou sipoze pwouve ou gen resous pou w viv nan peyi moun yo pandan si w pral fè 15 jou. Sa vle di si w pral fè 15 jou, gon nonb de kòb, tankou ou menm si w pral fè on mwa tou, si w pral fè on mwa edmi, so kòb ou a ta sipoze on ti jan plis. E si w pral fè on semèn tou, donk li ka on ti jan mwens. Ok, alò se sa ki viza Schengen nan, jan n ap gade a la. Ok, mèsi anpil. Li pèmèt ou vwayaje an Ewop la. Ok. Kounya la, e nou pral rantre nan yon lòt sijè. Men èske w t al ann Espay vrèman? Èske w t al Madrid vre lè w fin jwenn viza? Non. Mwen pa al Madrid vrèman, men mwen t ale a Paris. Men pa kont, vòl mwen te pran, mwen te fè eskal Madrid. Ou te fè eskal Madrid, ok. Men lè m rive Madrid, mwen tyeke. Mwen tyeke Madrid epi tou vòl pou m ale a Paris a te vin tankou yon vòl nasyonal. Men se yon kote ke m tyeke Madrid. M pa konn si w wè l. Oh, depi w montre l gen m fè m pa wè l la cheri. M poko avèg non. Ya, sa se so ke m tyeke Madrid, de Madrid epi tou mwen pran yon vòl, tankou yon vòl nasyonal epi mwen desann e la Frans. Ok, gon moun ki mande ki bò ki Schengen nan, banm tou reponn li. Schengen nan se yon ansanm de peyi, e alò, ann di pi fò peyi, gen nenpòt 20 a, 20 ou 22, m pa sonje egzakteman konbyen, m pap ba nou chif lan, men pli ke 20 peyi an Ewop ki se yon, ki se, ki fòme yo, yo rele yo eta Schengen. Sètadi ke depi w gen viza Schengen nan, ou ka al an Frans, ou ka al an Almay, ou ka al an Espay, ou ka al la Oland, ou ka ale la Polòy, ou ka ale la, ki kote ankò? Ah, anpil peyi. Ou ka ale yon pakèt peyi. Depi moun nan ale nan sou entènèt epi l ap tcheke eta Schengen epi y ap ba li tout lis peyi ke l kapab vwayaje a yon viza Schengen. Vwala. E kounya la, lè w fin, ou rive Lafrans, ou fè de twa jou, men èske ou te, ou pase nan plizyè peyi vrèman, oubyen ou te jis annik ale Lafrans epi ou tounen lakay, ou tounen Chili? Mwen te ale a Paris, de a Paris, etan mwen te pran tren, mwen te ale, kèt, mwen gon zanmi m ki nan zòn nan, ki te envite m, ah, m sonje, m bliye vil sa wi. Men se toujou menm an Frans lan. Men non, li pa t an Frans non, kèt, mesye, Bèljik? Ah, m bliye. Bèljik, egzakteman. Yeah, paske Bèljik tou pre Lafrans, paske, Yeah, li tou pre yeah, li tou kole. Lafrans, li te ale an tren. Bèljik, Laswis. Apre sa, se sèlman la ke m te ale. Bèljik avèk Laswis, yo gen fwontyè avèk Lafrans. So, se sa, paske, Yeah, se an tren ke m te ale. Dènyèman m te fè Bèljik nan tren, li te anviwon inèdtan epik. So, se yon bagay ki tou kole. E, ok. E wi, tikè a oblije ale retou. Fan disip pou salut. Tikè a sipoze ale retou. E ok. Kounya la nou pral antre nan sijè Etazini an. Kounya lè w tounen Chili, ou sot Lafrans, ou retounen Chili, nòmal, ou fin fè ti vwayaj ou, ti vizit ou, ou fin fè ti, konprann, ou fin kwaze avèk ti, konprann, ti bredjenn yo Lafrans, paske yo di m Lafrans gen ti mesye fre, epi kounya w tounen Chili. Lè w tounen Chili kounya la, sou konbyen tan ou te pran desizyon pou w ale nan anbasad amerikèn pou w al fè demand viza ameriken an? Mwen tounen Chili an jiyè, m fè jiyè, out, an septanm m pran randevou, mwen vin jwenn randevou an oktòb 2018, se mwen fè jiyè, out, septanm, oktòb, sou 3 mwa, m ale fè demand viza anbasad amerikèn pou m te ka vwayaje an 2019. Ok. Sètadi ke mwen fè demand lan an oktòb 2018, mwen di ke mwen planifye vwayaj mwen pou fevriye 2019. Ok. Men èske kounya la lè w te fin rive Chili, e pou al pou pran randevou nan anbasad amerikèn nan, èske se menm jan li te ye? Èske se ale w annik ale, oubyen èske w te oblije pran randevou sou entènèt, oubyen èske se nan telefòn? Sou entènèt mwen te pran, egzakteman, sou entènèt mwen te pran. Kòm mwen te genyen kat de kredi, li pa t difisil pou mwen pou m te peye 160 dola alepòk, m pa konnen si se toujou menm pri a. Ok, sètadi ke ou antre sou entènèt epi ou pran randevou nan anbasad amerikèn epi ou chwazi yon dat. Ya, mwen ranpli fòmilè yo, nòmalman. Ou ranpli fòmilè yo epi ou chwazi yon dat ou menm pou ale nan randevou nan anbasad la. Se sa? Ya. Ok. M chwazi yon dat ki disponib avèk lè ki disponib. Men kounya la yo fè w peye viza a pandan w ap ranpli. 160 dola. 160 dola yo fè w peye l pou randevou a. Pandan w ap pran randevou a yo fè w peye l. Ok. Men ki egzijans, ki sa w panse ki te plis difisil nan demand viza anbasad amerikèn nan? Bon, èske m ka pale de yon difikilte vrèman? Ou konnen ke pou mache avèk tout sa ki nesesè pou si yo ta mande w. Se sa k fè m pral di w konsa ke anbasad amerikèn avèk yon viza Schengen, viza Schengen nan mande w plis egzijans ke anbasad amerikèn. Anbasad amerikèn just mande w yon paspò ki gen omwen 6 mwa de de validite. Sa vle di fò paspò a pa gen menm mwens ke 6 mwa anvan l ekspire. Ya, ke w gen yon travay, ki tout rekizisyon ke yon moun ka mande, men yo pa di w, men fòk ou pot tèl papye, jan ke yon viza Schengen di w, fòk ou gen tan kòb sou kanè w, yo pa di w jan de bagay sa yo. Ok. M pran randevou a, m ranpli fòm nan, yo pa di w sa, men kanmenm ou konnen, Fò w ale avèk yo. Fòk w ap travay, fòk ou gen yon salè, fòk ou gen yon stabilite. Èske w konprann sa m di w la? Paske yo menm yo kwè nan fanmi. Kisa k pase? Men lè m t al fè demand viza, malgre pitit mwen m fè yon pitit lòt bò a ki chilyèn, alò ki pa t bezwen viza vrèman pou l vwayaje paske l te ka vwayaje avèk yon viza waiver, men m te fè yon demand viza ansanm avèk li. Ok, ok. Sa vle di ou te mete l nan lis fanmi w, kòmsi n ap fè yon ti tou familyal. Wi, lè yo te mande m si m marye, mwen te di ke alò sa ki rele concubinage nan lang fransèz, nan peyi nou, mwen te mete ke mwen se union de hecho, union de fait, jan ke fransè a di l. E ke yo te mande m, nan menm fòm w ap ranpli a, kòm fòm yo toujou aktyalize, m pa konn si yo chanje, e ke yo te mande mwen si toutfwa ke mwen genyen pitit, mwen di wi, men konsa tou m te oblije peye e 160 dola pou mwen, e 160 dola pou pitit mwen an, paske m te fè demand lan ansanm avèk li. Kòm fanmi, ok. Se pa ke m pa t kwè li pa t kab vwayaje san viza. Èske w konprann sa m di w lan? Wi, paske li menm viza waiver an, li kapab vwayaje avèk. Vwala, men pa le fè ke, premyèman, Chili gen yon pakèt bagay ki te toujou ap chanje pa rapò avèk yon pakèt rimè ki te toujou genyen, m te di, ah, ban m eseye fè demand viza avèk pitit mwen an, si toutfwa yo ta vin kanpe viza waiver pou Chili epi m pa gen viza, si m ap vwayaje, m kapab toujou vwayaje avèk li. Ok, ok, Ke m pa ta bezwen se lè m ap vwayaje epi m tounen pou m vin nan fè demand viza pou li, si bagay, mwen, pa mezi de prekosyon, kòm m se yon moun ki prevwayans, mwen tou fè demand viza ant mwen menm ansanm avèk pitit mwen an. Kote ke lè yo te apwouve m viza, yo ban mwen yon 5 an pou mwen, yo bay pitit mwen an 10 an, lè sa l te gen 2 zan. Ok. Sètadi ke kounye a la, lè w al mande viza a pou ansanm avèk pitit ou an, yo ba w youn 5 an, epi yo bay timoun ou an youn pou 10 an. 10 an. Ok. Men nou chak la te peye 260 dola. 160 dola. 160 dola. 160 dola. Ok. Kounye a la, lè w rive nan anbasad la, anbasad amerikèn, kòman sa fonksyone de deyò a jiskaske ou rive anndan? Kòman feeling nan ye premyèman? Èske gen liy? Èske, kòman sa ye? Kòman sansasyon an ye? Bon, deyò a ou jwenn liy, ou rive a lè, nan lè ke ou gen randevou an, li toujou rekòmande pou rive 15 minit avan. Deyò a, ou jwenn yon liy, ke w rantre, lè w rive devan nan sekirite a, yo fè w kite telefòn ou, si w gen telefòn. Si w gen, tankou m te ka di w, parfum, bagay sa yo, gen moun ki toujou gen ti valiz yo konn kite. Yo fè w kite yo, gon seri de bagay yo fè w kite, ou rantre ke avèk papye w, epi papye enpòtan dokiman w, ke rad ki sou kò w. Men mwen menm nan ka pa m nan, m t ale ansanm avèk kontra travay mwen piske yo te mande m, atestasyon bankè m, likidasyon swèldo m, avèk si toutfwa w gen byen nan peyi a, w ale avèk yo. Èske w konprann? Yeah, yeah. Tout sa w genyen ki gen valè, w ale avè yo. W ale avèk tout sa ki genyen rapò ak vi prive w, tankou m te ka di w, ou menm, pèsonèlman. Apre sa, lè w fin pase, epi tou ou pase w bay paspò a, yo stanpe paspò a, yo kenbe l, pou yo lonje l bay konsil la, yo mete l nan yon ti sachè. Apre sa, gen yon lòt nimewo, kounye a yo ba w nimewo, premye nimewo a, kounye a w al fè yon anpwent. Apre sa, de anpwent lan, lè w fin fè anpwent, epi yo, pandan ke w pral fè anpwent lan, gen yon seri de ti kesyon yo poze w, kòman w rele, pa egzanp, e si se premye fwa w vin mande viza. Epi ankò, lè mwen menm, apre sa, lè m fini, yo voye w al chita, apre sa, ou gade nan ventana anlè a, nan fenèt anlè a, epi lè turno pa w la rive, non w monte pou w ale nan tèl gichè, epi w ale nan gichè a, nòmalman pou w al fè antrevi avèk konsil la, se konsa dewoulman an ye. Ok. Men kounye a la, e lè w fin fè ti pale avèk konsil la, èske se menm tip de kesyon ke yo te poze w nan anbasad, èske kesyon yo diferan de anbasad Espay? Ya, li te trè diferan paske fòk, premyèman, yo pale espanyòl la yon jan, ou konnen se anglè yo pale avèk aksan. Fòk ou trè, kòman m te ka di sa la, trè, ap prete atansyon, trè atantif. Pou w ka konprann sa y ap di w la. Men kòm m t ap fè demand viza ansanm avèk pitit mwen, men m pa t oblije ale avèk pitit mwen an paske se 2 zan l te gen alepòk. Ok, ok. M pa oblije, men m te ale avèk paspò pitit mwen an. Kounye a la, lè mwen rive devan konsil la, li te mande mwen, li te di m bonjou, nou salye m bonjou, menm jan, an espanyòl kanmenm. Yeah. Epi li di m. konsa, kòman m rele? Sa se te premye kesyon l te poze m. Ankò, mwen di l konsa, men ki non m. Epi li di m konsa, ki enterè mwen genyen? Fò m di w tou, lè w ranpli fòm nan, yo toujou mande w ki kote ke w ap desann. Men mwen menm, kèlkeswa demann viza ke mwen menm mwen toujou al fè, mwen toujou al fè l a réservation d'hôtel paske m di m pa genyen moun ke, se pa ke m pa gen fanmi Lèzetazini. Men ou di sa. Men sa ki di sa ou konsidere kòm fanmi, se manman, papa, frè, sè, oubyen mari ou madanm. Men mwen menm pa gen moun sa yo vrèman Lèzetazini. Ou jis di ou pral nan otèl, ou fè rezèvasyon otèl ou? Ah, mwen fè rezèvasyon dotèl. Men èske. So, nan fòm nan, m te bay non avèk adrès otèl kote ke m ap desann nan. Ok, ok. Ou te gentan tcheke. E m te ale avèk rezèvasyon dotèl la nan men m, nan anbasad la, men ki pa t konfime paske m pa konn si yo ta pral ban m viza. Ok. E tikè, e tikè, e biyè davyon, ou pa t konfime l tou? Non, m pa t fè biyè davyon. Ke rezèvasyon dotèl ke m te fè. Ok. Nan otèl ke m te mete nan fòm nan m ap desann. Men yo poze w kesyon atravè de fòm ke ou ranpli a. Ok, ok. Epi, e lè m rive, epi pandan l fin di m bonjou, epi l mande m ki enterè ki pouse m ale Lèzetazini. Mwen di, bon, etandone ke mwen vwayaje nan lòt peyi deja, se ta yon, se jis yon ide ke mwen menm mwen genyen pou m vwayaje avèk pitit mwen. Pa bliye ke m di w m t al mande viza avèk pitit mwen an. Entansyon m, enterè ke mwen genyen se pou m t al vizite Walt Disney avèk pitit mwen. Paske lè sa, rezèvasyon dotèl mwen te fè a, se te pou Orlando ke m te fè l. Byen ke m pa vwayaje Orlando lè m te gen viza. Ok. Epi, mwen di ke se pou m ale vizite Walt Disney ansanm avèk pitit mwen an. Ok. Kounye a, l di m, ok, epi l tape pou mwen. Li di m, e se premye fwa w vin mande viza? M di l, non, m pa vin mande viza premye fwa. Sa fè dezyèm fwa m vin mande viza. Ou te pran refi Ayiti deja? Nan peyi m deja. M pa bay manti. Ok. Alò, m pa konnen paske gen moun ki chwazi, bon, apre sa m a retounen sou sa paske se yon zanmi m sa te rive. M di l non, se Ou mèt tou di l, ou mèt tou di l. Hein? Ou mèt tou di l, paske eksperyans la ap sèvi moun k ap gade yo la. Non, se yon zanmi m, li te mande yon viza Ayiti, li te pran refi. Se yon moun ki trè koni paske l te gen piblisite Plaza de Almas. E ke lè l al mande viza Chili, li di konsa ke li pa t mande viza deja, li pa konn mande viza deja, e premye fwa l vin mande viza. Non sèlman yo ba l refi, e yo di l ke wi, li te pran refi nan peyi l. Ah, ok. Se paske se yon sistèm ke li ye. Li tou parèt nan sistèm nan. Li pa oblije. Gen moun ki panse l diferan. Wi, li pa diferan. Se menm bagay. Paske se menm bagay la, e menm nimewo paspò w genyen, se menm moun nan, se menm dat de nesans lan, se menm non manman w, non papa w yo te mande w la. Se menm li menm. So, rekòmandasyon an, se ke si yon moun prale pou l pa bay manti. Vwala. E ke apre sa, yo di m konsa ke konbyen tan mwen genyen depi m ap viv Chili? M di anviwon 4 an. Epi konbyen tan ke mwen, kòman travay m ap travay la rele, kisa m fè nan travay mwen, mwen di l. Apre sa, yo di m konsa ke èske m te konnen ke m pa t oblije mande viza pou pitit mwen an, pou l te vwayaje avè m. Mwen di padone inyorans mwen, m pa t mande sa. M pa t enfòme de sa. Ok. Ou just di ou pa t konnen. Ya, mwen just di ke m pa t enfòme de sa, padone inyorans mwen. Ok. Apre sa, yo di m, konbyen tan m panse fè? Menm nonb de tan ke m te mete nan fòm nan lè m t ap ranpli l la, ki nan rezèvasyon dotèl la, se li menm mwen di. Se li w di. So, tout bagay ki nan, depi lè w ap ranpli a, tout enfòmasyon yo gentan mete yo, lè w rive, se menm yo menm nan w oblije di. Ou oblije di. M te di 2 semèn. Apre sa, epi li tape, li di m, èske mwen vwayaje nan lòt peyi deja? Mwen di, wi, mwen vwayaje nan lòt peyi. Men pou gon viza ameriken, li pa egzijibleman fòk ou vwayaje nan lòt peyi. Paske m ap vin sou sa ansanm avè w. Epi mwen di, wi, mwen te vwayaje nan lòt peyi, men ki peyi ke mwen menm mwen vizite deja. Paske se pa ke Lafrans mwen vizite, paske m vizite Meksik avèk rezidans definitif mwen an, kote ke lè m potko gen rezidans definitif, pou m t al Pewou, yo te mande m yon viza, kote ke mwen menm mwen te gen viza Pewou sou paspò m, bagay sa yo, e ke m te gen viza Brezil, kote ke m t al Brezil, men viza Brezil mwen. Ok. M t al Brezil, apre sa ke m te gen viza Pewou, m pa konnen, ban m gade pou m wè si m jwenn li la. Epi mwen t ale Pewou. Kounye a la menm menm, bon, sa se viza Pewou an, men ni. Ou gen anpil viza sou paspò w alò? Ke m te ale Pewou vrèman. Apre sa, ya. Epi, yo di ke mwen kalifye. Kounye a, yo di m konsa, pou m ale pran paspò m nan DHL, nan 5 jou ouvrab. So, e nan DHL, yo pa ba ou l sou plas? Non. E yo pa ban mwen l sou plas san ke yo pa t mande m pou m te wè papye, pou yo te verifye konbyen kòb m gen sou kanè m, gon seri de bagay yo pa t mande m. Yo pa menm mande w pou montre papye yo. Yo pa mande pou montre papye m. Gen moun yo mande yo èske yo gen kay, gen moun yo mande èske yo gen machin. Sa yo te mande m èske m marye. Mwen di yo konsa, lè sa a, mwen di konsa, mwen gen pwojè marye nan ane 2021 an. Petèt desanm 2021 pou anivèsè mari, konjwen m. Men pa kont, se sa ke m te di. Mwen gen pwojè marye, men m pa di kategorikman wi m marye, non m pa marye non. Mwen just di, ah, m gen pwojè marye pou ane a, e 2021 an. Se youn nan pwojè ke m genyen. Ok, sa k enteresan kounye a, pou nou pa bliye l, èske viza, kòman w te fè jwenn viza? Èske yo voye l, lè yo di w ou kalifye an, èske yo voye l ba ou lakay ou? Èske kòmsi yo tou ba ou l sou plas? Non, kounya lè yo di mwen kalifye, yo ban m yon papye, yon ti papye blan. Kounya la mwen menm, mwen pran papye a m ale, epi yo kenbe paspò m, yo kenbe paspò pitit mwen an. Kounya la yo di m ke y ap voye l nan DHL kote ke m te mete adrès, paske se nan adrès DHL nan Bannde la m te mete. Se la adrès ou te mete a, se la yo voye paspò a. Se la y ap voye l ba ou, ok, ok. Kounya la yo vin voye paspò a pou mwen nan adrès ke mwen te mete sou papye m nan. Ou di sou 5 jou. Sa se viza ameriken ke mwen menm mwen te genyen an. Ban m wè, ban m wè. Epi yon viza tou lèd, yon bagay tou lèd wi moun ap fè frekan avè l. Men foto a tou lèd tou paske lè sa se pandan yo mande m foto m pa t vrèman gen foto epi tou. E pa foto a m pale w, m pa pale w de foto cheri, m pa pale w de foto a, m pa pale w de foto, m ap pale w de viza, yon viza tou lèd wi menn, bagay moun ap fè frekan pou bagay la menn. Kot bagay la moun pa ka nik la anvayi moun ak, kot bagay la moun pa ka nik anvayi moun avè l la la. Tankou wè, tankou ti pitit mwen an sa se lekòl li ta prale lè a, epi m te fè foto an, sa se viza pitit mwen an. Ah ok ok. Viza, e pa gwo, e pa gwo bagay non mesye nou wè bagay la. On bagay tou piti. On bagay tou rans tay wi moun ap fè frekan bagay la pou li. Ok. Kounye a la sou 5 jou yo voye viza yo ba ou, viza yo rive jwenn ou, epi tout bagay ok. Se fini, pa vre? Yeah, tout bagay ok. Ok. Kounye a nou pral pran kesyon ke moun pral poze. Gon premye kesyon ke moun poze la. Non, kòm m di w tou, tankou m te di w konsa ke se pa, ou pa oblije vwayaje nan anpil peyi pou genyen viza. Kòm mwen, mwen te fin gen viza, mwen vwayaje sou li. Mon premye ale, apre sa m vwayaje sou li ankò. Epi, la, papa pitit mwen deside al fè demand lan. Ok. Èske w konprann? So, kounye a la, papa pitit mwen pa t vwayaje okenn kote. Nan okenn peyi. Tankou papa pitit ou a li menm, li te ansanm avè nou nan pak familyal la oubyen li t al mande apa? Li t al mande apa. Lè mwen menm avèk pitit la fin jwenn viza. Ok, sou konbyen tan li t al mande l li menm? Sou konbyen tan li t al mande pa l la? Li al mande pa l la an 2019, sou prèske 1 an. 2019 la la, sou ane pase la. Ya, ane pase. Kounye a la, sa se lè m pral kite Chili epi li deside ale al mande viza. Men lè l al mande viza, l al mande viza pou kont li oubyen kòmsi li, kòman sa fèt? Pou kont li. E, men li pa t genyen, li pa t vwayaje okenn kote. Paske, se ke li te sòti, li te sòti Ayiti, li pase pa Repiblik Dominikèn, epi l rantre Chili. Chili. Epi l al mande yon viza amerikèn, yo lage l nan men l. Yeah. Li gen rezidans definitif, epi lè l rive anbasad la, epi yo just te mande li, e, kisa l pral fè Ozetazini, li di bon, kòm, e, li ta renmen vwayaje avèk fanmi l, paske madanm li avèk pitit li vwayaje deja, ale an vakans. An palan de ou menm avèk pitit ou an? An palan de mwen menm ansanm avèk pitit la. Men èske nou te toujou ansanm? Non, nou pa t ansanm. So, li tou konsidere nou kòm, li di nou, li... Ya, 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 ya. Kounye a la, li di, kòm, madanm li avèk pitit li vwayaje deja, y ale an vakans. Li ta just renmen ale an vakans ansanm avèk yo an fanmi. Oh, ok, ok. Epi, men li menm, li t ap travay, li te gen pèmanent sa. Li ap travay, li ap travay. Konbyen kòb konsa li t ap fè li menm? Èske li t ap fè menm kòb avè w oubyen li t ap fè mwens oubyen li t ap fè plis? Non, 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 non. Li t ap fè yon apeprè 420 000 peso, yon bagay konsa. Ok. Sètadi ke mwens ke ou menm. 420 000 peso. Ti kòb. Kounye a la menm, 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 lè li vini, men yo pa t mande l sou konbyen kòb li t ap touche non. Men fò m di w sa, yo te mande l konbyen tan ke l genyen l ap nan travay la. Konbyen tan li te genyen? Lè li te gen 3 zan nan travay la, li di li gen 3 zan. Epi yo mande li konbyen tan ke l genyen l ap viv Chili. Anviwon 3 zan, paske m te Chili avan. Ok, ok, ok. Apre sa, epi yo mande, yo te mande l li menm verifikasyon atestasyon bankè. Atestasyon bankè a. Konbyen kòb li te gen sou kanè li, li menm? Lè sa li te genyen 1 935 000 peso, m konsa. Ti kòb, wi. Ti kòb. Hein? Ti kòb. Ya, te gen 1 milyon 900. Alepòk, m kwè e te 1 milyon ki te lòt 900 konbyen mil peso a, m kwè se te yon bagay ke l ta pral achte materyo pa rapò avèk bagay konstriksyon ke l te ap travay. Epi l tou pase l sou li. Menm pa t menm pou li alepòk. Li tou pase. So, 1 milyon konbyen mil peso sou ka, 930 oubyen 935 mil peso konsa sou kanè l. Epi yo verifye, men yo gade, genlè, mwen plis kwè petèt yo ka wè movimiento nan. Nan kanè a. Nan kanè a. Ou kwè l te tout sa? 1 935 oubyen 1 635, youn nan de chif sa yo. Anyway, ti kòb. Paske tout nèg k ap gade live la la ka gon 2 milyon pou yo met sou kanè yo. Tout nèg, m panse tout nèg ap jwenn yon kontra travay, tout nèg. E pa sa non, e mwen gen yon kouzin mesye an ki t al fè yon demann viza, li t ale a 3 200 000 pesos sou kanè l, paske yo te di l konsa e 3 milyon pou l genyen pou l genyen viza. Yo te mande l konbyen tan l genyen l ap travay Chili, epi ankò, kisa l fè k fè l fè tout kòb sa a Chili. Wi, fò w ka pwouve l tou, fò yo ka wè li koenside. Anhan. Yo te mande l kisa k fè l fè tout kòb sa a Chili. Konbyen tan ke l genyen l ap travay Chili, konbyen l touche, sa ta si se de kiryozite. Kalkil la yo fè l selon salè ou. Deklarasyon bankè l. Kòman rele, likidasyon swèldo l pou wè konbyen kòb li touche, epi konbyen tan ke l genyen l ap travay ki fè l genyen tout kòb sa. Yeah, on ti. Epi yo te vin apwouve l viza. E konte konsa, wi, yo te vin apwouve l viza e ke li pran, li gen viza. Ok, se good. Men li pa t vwayaje nan okenn lòt peyi. Kounya la, nou pral li kèk kesyon nan kòmantè yo cheri. Fò w prepare pou reponn. Kounya se mwen ki t ap poze w kesyon. Kounya la se pèp lan, se piblik lan, paske se moun Facebook mwen yo e ki pral poze w kesyon an. Gen yon patnè ki di, bon, gen yon patnè ki poze w kesyon la, misye rele Jameson Prophète. So sa menm mwen menm m ka reponn li li. Men li di konsa, èske si yo pa ba ou viza e kòmsi yo di w tounen ankò, èske lè w ap tounen an ou oblije repeye yon lòt kòb ankò? Wi, li oblije repeye lòt kòb la, lè fini an li oblije repran randevou an. Menm sa l te di yo nan premye entèvyou a plis kèlke enfòmasyon adisyonèl. Tankou, bon, pandan w ap di sa, gon bagay mwen bliye. Lè m t al mande viza a, lè yo te ban m refi a. Ou wè m te di w, ou wè m te di w depi w la, m ap fè w santi w alèz. Ou anvi pale pase m kounya? Ya, kounya la, m sonje lè m te retounen anbasad la, yo te mande m kisa ki chanje nan sitiyasyon m, nan sitiyasyon de vi m, nan kondisyon de vi m ki fè ke m retounen vin mande w viza. Ya, lè sa m te di l sitiyasyon ekonomik mwen chanje. Lè sa m te di l, mwen vin gon fanmi, ke m gon enterè nan li, epi m gon stabilite nan vi m, ki chanje an sitiyasyon m, ki chanje sitiyasyon m, paske lè m t al mande viza m pa t genyen yo. Ok, ok, m konprann. E, ok, misye mande èske papa pitit la jwenn viza, wi li jwenn viza. Wi, li jwenn. E gon moun ki di konsa, E kisa moun nan di ankò la? Tèlman gen kesyon. Ou tèlman gen kesyon m pa wè sa m ta li pou ou la. E gon moun ki mande e èske kisa ou te fè apre sa pou te rete Boston? Epi gon lòt, nou poko ap rive sou kesyon sa. Gon moun ki di èske yo te mande w seguro de viaje? Tankou lè w pral mande viza èske yo te mande w fò w gen seguro? Non. E nan, kòman rele, nan viza Schengen nan m te gen asirans de vwayaj. Nan viza Schengen nan ou te oblije gen seguro de viaje men nan viza Ozetazini an yo pa t mande w li. Ok. Non. E kote anbasad la ye, sa m panse sou entènèt la moun ap chèche l men si w konnen l ou ka di yo. M pa sonje, yo ka chèche l sou entènèt la. Tcheke l sou entènèt la. Epi gon lòt moun ki di, kesyon sa kounya m konnen li ka pran yon ti jan plis tan, kisa w te fè pou w tou rete Lèzetazini kounya? Se, sa se vi prive m kounya w ap fè m etale. Non, non, depi w la, depi w la cheri, fò w pale paske sa mwen. Bon, m pa t deside vrèman al rete Etazini, se sa k fè m te fè 2 vwayaj, apre sa m te retounen. Men m te genyen patenè m, Alò, mari m, aktyèlman la, ki se yon sitwayen ameriken, lè m di w sitwayen ameriken, ki se yon ayisyen natiralize. Sètadi ke li pa fèt Ozetazini, men se yon ameriken natiralize ki te yon rezidan anvan, apre sa ki vin fè aplike pou. citizenship li, ke paran l te rantre avè l. Ok. Alò, fè Entènèt ou ap kole cheri. Hein? Ok, ou mèt pale kounya, ou bon? Ya, kounya, mari m se yon sitwayen ameriken li ye, se yon ayisyen ki natiralize, m pa konn si ou te tande pati sa deja, kòm ou te kole. Wi, m tande l. Men èske w te gentan rekonèt misye avan ou mande viza? Ya, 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 m te gentan rekonèt li. Ok, men èske misye gen pou wè avèk viza yo ba ou an? Èske ou te nonmen non l? Non, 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 li pa gen anyen ditou. Ni de prè, ni de lwen pou wè avèk viza yo ban mwen. So se bagay pa w, jwenn viza a? Yeah, se bagay pèsonèl mwen. Okontrè, l pa t menm konnen menm si m ta pral mande viza. Dezyèmman, lè m ap pati, l pa t menm konnen ke si m t ap pati, l pa t konnen si m te gen viza. Premye fwa m vin Lèzetazini, se yon sipriz ke m fè. On sipriz konsa w fè malere a, li pa two fè kè? Se yon sipriz ke m fè l. Sètadi ke gen yon seri de bagay li pa t konnen vrèman. M pa di l. Gon moun ki mande. Mwen ale, lè m ale, mwen desann kay yon kouzin mwen ki te tou prè lakay li. Epi, de kay kouzin mwen etan, epi, byen ke kouzin mwen pa t yon moun ki te pale tou, e sesi lè m t ap vini, m pa t pale, m te di m ap vini tou. Epi m ap pale ansanm avèk li, nan demen 16 è m di l konsa m gen pou m al Pewou, si l pa jwenn mwen sou telefòn mwen, li pa ap fonksyone paske m gen pou m al Pewou, kòm li konnen ke m konn al Pewou. Epi tou bò, e bò lakay li ou ye. Epi mwen vini. Lè mwen vini, kouzin mwen an ale, li resevwa m dans la soirée, paske m te rive dans la soirée, nan demen si Dieu veut. Kounye a la menm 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 menm, kouzin mwen an te rele l sou telefòn, epi l mande l kote w ye la, l di li lakay li, bagay sa yo. Kounye a l di, a ou konnen m nan zòn, men kouzin mwen rete 30 a 45 minit avèk li. Kounye a l di konsa, a m pral pase bò lakay ou la, e ke bagay. L di ebyen m ap byen kontan wè w. Lè sa a, telefòn nan sou haut-parleur. Li di ebyen ban m adrès la non. Epi Epi w fè sipriz. Li voye adrès la pou li, li mete l sou GPS, epi lè m parèt li pa t endispoze? Li tèlman sezi. Si se mwen m t ap endispoze. Li pa t endispoze ankò. Li tèlman sezi, apre sa li pran pòz fache avè m. Oh, fache, misye pa t dwe fache. Epi li mande m kòman m fè rive la, kiyès ki mete m la, sa k, ah, yon pakèt kesyon. Ok, gon lòt moun ki poze yon kesyon, e misye rele Jameson Prophète. Misye di li pral ranpli fòmilè a la, men li wè plizyè tip. Èske se tip B a pou l ranpli oubyen kisa pou l chwazi? B1, B2. Hein? B1, B2. B1 oubyen B2, oubyen les deux ansanm? Non, li tou make B1, B2. B1, B2. Jameson Prophète, ou deja tande. E. Wi, pou m fini avèk kesyon ke kòman m fè rete Etazini an. Yeah, yeah, yeah. Sa enpòtan. Paske tip viza ke yo pral ba ou a, m kwè w ap wè l la, men li. Se B1, B2. M pa konnen si w wè l. M pa wè l byen non, fò ta kanpe l. Fò ti apwoche l pi byen. B1, B2. Fò ti apwoche l pi byen. Li make la paske li piti. Ok, anyway, B1, B2, Jameson Prophète, ou tande. Se touris alafwa ki komèsyal. Ok. B1 touris, B, non, B1 komèsyal, B2 touris. Ok, misye gentan wè l deja, li gentan di w mèsi. E kounye a la, kijan w fè pou w rete Lèzetazini? Wi. Kounye a la menm, se menm moun sa, epi li di m ke, bon, li pa wè rezon, e ke, bon, byen ke li potko marye deja, pou nou tounen, pou mwen retounen al viv Chili. Chili ankò. E m kapab toujou rete. Men lò, kounye a m mande l ke ki kondisyon pou m rete, paske viv nan yon peyi ki, ke w pa gen papye, li pa janm osi fasil. Yeah, li toujou difisil. Kondisyon pou rete an, e ki kondisyon? Kounye a la menm menm, e m pa pral rete tou, san ke mwen pa rete avèk pitit mwen an, paske m gen yon timoun. Kounye a dèlò, lè mwen vini isit, epi nou antann nou, nou marye, de marye etan, apre nou fin marye isit, epi, alò nou marye isit, nan Courthouse isit, epi yo vin voye ak maryaj mwen pou mwen sou yon mwa, apre mwa, e m kwè m tann yon mwa ankò paske m te gen lòt papye, paske si w te marye deja, w ap bezwen ak divòs ou, si w pa t marye deja, e ke ou gen Selibatè, ak selibatè. Ou bezwen. Kounye a la, li ranpli fòm pou mwen, ansanm avèk pitit mwen, e ke li voye fè demand rezidans pou mwen nan imigrasyon. Sètadi ke fòm nan se ajisteman stati ke yo rele. Sètadi ke yo ajiste stati ke mwen menm mwen te, m te gen yon stati touristik, mwen vle pase yon stati rezidan, e ke li pran yon ti kòb, ou gen anpil papye pou ranpli, men ou fè demand rezidans lan pou mwen, vu ke li se yon sitwayen ameriken. sa ki fè ke mwen reponn. Ok, mèsi, ou byen reponn kesyon sa. Byen elabore. Donk kounya la nou pral pran lòt kesyon toujou paske gen anpil lòt kesyon menm si nou pap ka pran tout. E gon moun, non sa e kesyon pèso, bon m pa konnen, gon moun ki mande èske se papa pitit ou a li te ale l tounen oubyen li te ale li te jis tou rete? L ale l tounen, l ale l tounen. Kounya l ap viv Chili oubyen l ap viv Etazini la? Non, li Chili la aktyèlman. Ok, so fò w vin wè misye wi pase. Non men li ka vin wè, li konn vin wè pitit li tou paske l gen fanmi l k ap viv. Ok. E lòt kesyon toujou, lòt kesyon. Tèlman gen kesyon la, tèlman nèg ap poze kesyon. Gen yon nèg ki di èske yo te mande w resi kat de kredi an, oubyen yon prèv de kat de kredi an, oubyen ou te jis di l nan bouch? Mwen te di l nan bouch men m te genyen l avèk mwen tou. M gen kat la avèk mwen tou. Pandan ke m di l nan bouch lan, men m genyen l avèk mwen tou. Men fò m di w tou, ou pa montre dokiman san yo pa mande w. Se yo k pou mande w li pou w montre l. E yo k pou mande w li pou w montre l. Ok. Yo poze w kesyon, w reponn. Si yo mande w yon dokiman, w bay li. Men w pa montre dokiman san yo pa mande w. Men nan ka pa m nan, yo pa t mande m anyen. Fò m di w tou, nan ka papa pitit mwen, yo te mande l pou l montre yon dokiman. Yo te mande pou l montre. Ok, gen yon patnè ki di, èske ou dwe gen lèt denvitasyon? Bon, ou te gentan reponn sa deja, m p ap fè w pale twòp, fò m pwoteje w tou. Bon, m pa t gen lèt denvitasyon. Li pa t gen lèt denvitasyon, li te jis fè yon rezèvasyon otèl. Li te jis fè yon rezèvasyon otèl, men li pa t peye rezèvasyon otèl la. Se jis li te fè l pou sizanka. Pou konbyen tan yo te ba l viza? Pou 10 an yo te ba l viza pou 5 an, ti pitit mwen an pou 10 an? Non, yo ba l pou 5 an, pitit mwen an, etan done ke l se chilyèn, yo ba li l pou 10 an. Ok. Gen yon dam ki rele Sanchez Jean ki di li ta renmen an kontak avè w pou w ta ka ba l plis ti enfòmasyon, plis detay petèt. Èske sa p ap deranje w? Èske w ap ka ekri l aprè? W ap gad kòmantè yo oubyen èske w ap ba l Facebook ou? Ebyen m ap ba w nimewo m ba li. W ap ban m nimewo w ba li. Enben ok. Pito, non, m p ap sèvi pon. Pito ou ekri, w ap wè l anba live lan. W ap. Ok, 954 608 33 61. Ok, men ou deja tande cheri, so, e se yon moun ki alèz, relax, men se pi kanal koze non mesye. M konnen nou toujou sou jèn jan. M di kote ki talè. Èske fòk ou gen kat de kredi an nan men w? Bon, sa li reponn li deja. Ban yon ti enfo sou viza. Ah, sa, nèg sa yo anraje. Y ap mande viza familyal. Viza familyal la, li gentan reponn li deja. So li te tou a pitit li, se pratikman. E viza familyal la, se, m pa konn nan ki sans ke ou vle pale de li. M pa al mande viza familyal paske m pa t son gwo fanmi. M t al mande viza, m t al mande viza ke a pitit mwen. M pa t al mande yon viza familyal. Ok. Enben, pa gen kesyon ankò, paske nou rive nan dènye bout ti kesyon yo la, so sa ki, gen kesyon nou pase yo, paske ou reponn yo deja. M panse apre sa moun y ap ka gad live la, y ap ka tande l. Men kounya la, e si ta gon ti bagay ke ou te sote, ou pa t di, oubyen ou ta vle di, se kisa l te ka ye? Oubyen si w ta gon konsèy, si w ta gon konsèy w ap bay, w ap bay moun ki ta renmen al fè ti demand viza, swa Schengen, swa pou Lèzetazini, yon konsèy kòm, vi ak eksperyans pa w, se kisa l t ap ye? Ok, pou viza, bon, pou viza Schengen nan m panse ke moun nan ka plis alèz, rezon paske pa vrèman genyen yon pil moun ki al mande viza pa rapò avèk Lèzetazini. Paske viza Schengen nan ou just ale, moun nan relax avè w, pou ou w ap panse nan kontribisyon Ayiti w rantre. Paske se te yon chanm kay, ou W ap panse w rantre, w ap just ale. So, viza ameriken an, li menm sa just swete moun nan pa strese, Li rete nan li menm avèk tout sanfwa l. Li tande byen sa yo di pou li kapab reponn. M wè moun nan gentan ekri m, m wè l gen yon 33, 35. E m pa bezwen di lòt la, li just di m ay. 33, 35. Genlè se yon moun k ap viv Lafrans? Non, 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 yon moun Chili, 569. Ah, ok. E gon moun ki di konsa, anvan m bliye kesyon sa, gon moun ki di konsa, e, non, m p ap efase live la non, baz. L ap sou YouTube, paske nou konnen gen moun sou YouTube k ap gade m, l ap sou Facebook, n ap ka regade l, regade l ankò. Gon moun ki di konsa, sou ki sit espesyalman yo ka tcheke pou yo fè sa? Èske se sou sit anbasad amerikèn o Chili oubyen se sou sit, sou ki sit egzak? Sit anbasad amerikèn o Chili. Ok, anbasad, Embajada de los Estados Unidos en Chile, o en Santiago. E Andrés Bello m kwè, Andrés Bello, anbasad la ye kounye a m sonje. L ap nan zòn anlè yo, paske mwen m pa sonje l tou non, men nèg y ap ka gade sou Google. Men se ti bagay sa yo nou pa bezwen poze kesyon sa yo, paske sa yo nou ka mete yo sou, n ap annik ekri l sou Google, l ap ba nou egzakteman l ap ba nou egzakteman enfòmasyon. Viza Schengen nan se pou Lafrans. Donk, m panse ke se fini la, m pa wè twòp kesyon ki twò enteresan ankò. Si w ta gen yon konsèy w ap bay, si w ta gen yon bagay ke w ta vle di, se ki sa l te ka ye? Ya, kòm mwen t ap di deja, se ke mwen pa ta renmen moun nan, lè l pral mande viza ameriken pou l strese. Paske strès lan vin kapab fè w wè, vin ka fè konsil la wè w pa alèz nan sa w ap di an, e ke gen yon kote ki mansonj. Ou just santi w alèz, epi ou gade moun nan nan zye, paske ou pa gade atè, paske sa se yon aptitid ke ou sipoze genyen, lè w al fè yon, menm nan antrevi isit pou rezidans. Ou pa ka strese twòp. Ou pa strese, lè fini ou pa gade atè. Ou just gade moun nan nan zye. Gon moun ki poze yon, m dekoupe w cheri, gon moun ki poze yon bèl kesyon la. Moun nan di ki cuenta ou te gen, èske se cuenta corriente oubyen cuenta de ahorro? Mwen menm mwen gen cuenta RUT avèk cuenta corriente. Non, sou sa ou te fè atestasyon bankè a, sou sa ou te, ou te. Sou tou de paske m te gen tou de. Ou te fè tou lè de. Men fò m pa bliye, papa pitit mwen an li menm li genyen sèlman cuenta RUT. Papa pitit ou a e sèlman cuenta RUT ke l te genyen? De Banco Estado. E li jwenn viza nòmalman. Y ap fonksyone sou tou, ok. Enben, e. Ok, donk, se yon plezi pou nou te genyen w aswè a la cheri. Mèsi paske ou te chwazi e kolabore avè nou. Paske ide an se ede e des Ayisyen ki petèt ki te ka fè yon bagay, men ki pa konnen si yo ka fè l. Paske nèg yo tou gon perèz, kòmsi nèg a tande anbasad amerikèn oubyen yon viza Schengen oubyen yon viza fransè, nèg a gen dwa tou pè, li gen dwa panse li p ap ka fè l a yon cuenta RUT, li gen dwa panse li p ap kapab fè l. Non, li kapab toujou fè l a nenpòt sa l genyen. So, menm si l ta va pran refi, li kapab tounen ankò, paske m gen moun mwen ki pran refi. Moun yo pa ta panse ki gen gwo biznis pran refi. Wè sa m di w lan? Sètadi sa pral depan de kijan w reponn kesyon, kijan w pale. Se pa sa w genyen an. Anbasad amerikèn li diferan de yon viza Schengen. Viza Schengen se kisa w genyen w montre. Anbasad amerikèn se kisa w di yo konnen. Se pa sa w genyen. Paske pou yo menm ou gen dwa fè 10 000 papye. Èske w konprann? Ou gen dwa fè fo papye vrèman. Men se kisa w di. Mwen, gen moun ki gen gwo biznis, ki gen tout bagay, ki pran refi kanmenm. Sa pral depan de kijan w parèt, kijan w prezante e kisa w di. Se sa anbasad amerikèn, kisa w di, se nan sa w di an yo pral kwè. Èske w konprann? So, e pa sèl, e pa ke sa, kòman mwen m te ka di w la, se pou w prezante yon pakèt lo bagay, yon pakèt, non. Se pa sa, ou ka pran yon refi, apre sa, ou tounen ankò. M pa konnen nan konbyen nonb de tan ke w kapab tounen. Men kanmenm, ou gen dwa fin pran yon refi, apre sa w tounen. Ok. E gon nèg ki, bon, kèt man, Jameson Prophète, misye di w konn pale, l voye yon ti flè pou ou, sa w ap di l? Merci. Misye bèl gason wi cheri, bat pou l pa pran nan mari w wi. Sa w di m la? Si misye. Di l konsa m poko ka bay rezidans lan. Non li di l poko ka, Jameson di l poko ka bay rezidans, so ti bredjenn sa yo rezidans y ap chèche vre wi, si w ta fè yon ti renmen a misye. Ya rezidans y ap chèche m poko ka bay li. Si w ta fè yon ti renmen se rezidans pou w ta bay misye vre wi, paske se rezidans l ap chèche. Donk Jameson ou poko mèt, ou pa bezwen kontinye voye flè paske yo poko ka ba w rezidans. E gon moun ki te mande w èske se an espanyòl yo te fè w entèvyou a? Ya, an espanyòl. Ok. Epi apre sa, èske, kisa ankò? Tout kesyon ki poze yo la, m ta pral di w yo, men m wè yo reponn deja, donk sa k fè m tou pa menm reponn ou yo. Sètadi. Nou pa menm bezwen reponn li paske m wè ou reponn li deja, m pa vle w pale twòp, ou konn m ap pwoteje w, ou konn m ap pwoteje w. Ou byen fèt. Yeah, fò m pwoteje w. So, mèsi anpil cheri paske w te chwazi vin la pou te bay bèl ti enfòmasyon sa yo, pou te retire kèk dout nan tèt kèk konpatriyòt, paske gen anpil nan yo ki kwè ke yo pa kapab, gen nan yo kwè si y ale yo p ap jwenn li, ke yo dis yo dat. So, se yon bagay ki. Men se pa la fen di mond si yo pa jwenn li, y ap tounen ankò. Wi, men sa w di a la kounye a la, ou monte autoestima yo, paske nòmalman kounye a la, jan w di l la la, ou menm ou bay eksperyans pa w, ou bay eksperyans mari w, ou te gen 3 milyon, ou te gen 2 milyon, mari w pa t menm gen 2 milyon, alò, papa pitit ou pa t menm gen 2 milyon, li te fè l sou cuenta RUT, gen moun ki te panse fòk yo fè l, fòk se cuenta corriente pou yo te genyen. E èske w konprann sa m di w la? Gen moun ki panse pou yo ta jwenn li, fòk yo ta mete pil kòb sou kanè yo. E, pa egzanp, ou menm ou t ap fè 600, alò, 3 dènye likidasyon te prezante, yo te prezante l a 600, 550, mari w lan te genyen 400 e pik. Èske w konprann sa m di w? Sètadi ke gen moun ki panse fòk y ap fè milyon pou yo jwenn yon viza nan anbasad amerikèn. So, kounye a la, gen de ti enfòmasyon ke ou bay, ou menm ou gen dwa pa konprann sa ou fè a la, men li vo anpil pou anpil de moun, paske gen anpil de moun ki pa t konnen gen de seri de bagay ke ou menm vi avèk eksperyans pa w, yo gentan konnen ki kote pou yo kòmanse kounye a, ki jan pou yo fè l. Èske w konprann sa m di w la? Donk se ide pa nou sa, se sa k fè m te, m on ti jan ensiste w anpil, m ekri w anpil, ou fè m malonèt anpil, men nou rive, nou rive, nou rive vè ti live la. An piblik, paske si w byen gade, menm foto m pa mete sou Facebook, menm sou WhatsApp m pa janm mete foto. Non, m konnen w pa met foto, men cheri, m pa ta ka di w fè yon bagay mwen pou w ta di m non tou. Mwen just di w m pa renmen piblik. Non men, e pa, ou pran cho a nan men m la a wi. Byen fèt. Enben ok, anpil felisitasyon pou ou, anpil moun ap felisite w, m pa di w li paske m pa vle nèg yo twò, mesye pandansetan mwen m ap fè jalouzi pou li la tou wi paske nou pa ka ap pede voye flè konsa non menn, mwen m poko janm voye flè epi n ap voye flè menn, so n ap fè moun nan pran m pou yon nèg mòn nèt wi mesye. Pataje, n ap pataje flè a, pa gen pwoblèm. N ap fè moun nan pran m pou yon nèg mòn nèt ale wi mesye. Oh oh, kite m fin voye flè apre sa n a voye ti flè nou yo. E ok chérie, se t on plezi. Donk m kontan paske w te vin la pou te vin bay ti enfòmasyon sa yo e sa fè m plezi anpil e sajès ou e karisma w e bèl bèl ti souri an epi bèl ti enfòmasyon tout moun kontan live lan la. Se youn nan pi bèl live ke nou fè. So sa fè m plezi anpil. Merci, merci beaucoup. Konbyen moun ou panse k ap gade w la? M pa konnen non. Fò ta gen anpil mèsi pou bay wi paske gen nenpòt 300, 300 konbyen moun k ap gade w la fò ou ka voye 300 flè bay. Paske tout voye flè ba ou wi. Bon ou konnen yo gen kontwòl Facebook la, m pa gen kontwòl Facebook la. Tout voye flè ba ou, e pa mwen yo voye flè yo bay paske m poko jwenn yon fanm ki di, m poko jwenn yon fanm, m poko jwenn yon fanm ki voye yon ti, m poko jwenn yon fanm ki voye yon ti flè pou mwen la. Ou menm ou tèlman gen flè la ou wè m sezi mwen menm. M sezi. Di yo chak grenn moun merci beaucoup, merci anpil, se yon plezi pou m pataje eksperyans mwen. Mwen toujou disponib e dispoze si tout fwa ke yo ta gen yon kesyon, yo ta bezwen yon enfòmasyon nan sa ke mwen menm mwen te fè kòm eksperyans mwen, m kapab toujou pataje l ansanm avèk yo e ke mwen remèsye tout moun ki te pran tan yo pou tande m aswè a e ke konsèy mwen oubyen eksperyans mwen te itil yo, mwen di yo tout mèsi, yon gran bonswa, yon gran bizou. E ke m gen lòt bagay m pral fè. Ou poko janm voye, ou poko janm voye bizou pou mwen non. W ap voye bizou pou mwen. Oh, m ale. M ap fin live la, m ap fin live la pase. Moun gen responsabilite, m gen timoun, m pral travay demen maten, lè fini m gon malad, m ap pran swen. Ah men ok cheri pòte w byen, m swete n ap pale nou menm, m swete tout bagay anfòm e bòn sware avèk tout moun ki t ap gad live lan. Se t on plezi, pa fatige nou moun k ap poze la kesyon de la Poloy, la Poloy, la Poloy, so n ap vin avèk plis enfòmasyon pou ou, se sur ke m vle bare, se menm jan e Mala pa vle pa renmen pale sou Facebook, enben patnè sa li menm li pa renmen Facebook tou men fòk mwen konvenk li paske jan m fè konvenk e bèl ti fanm sa jodi an la m ap konvenk patnè a tou pou li kapab e vini e sou ekran la pou l ba nou plis detay kijan n ap fè l men jan l fè m konnen mwen menm se yon bagay ki fasil se sur ke moun nan gen yon konpayi la Polòy e li jis voye yon kontra ba ou nenpòt peyi ke ou ye epi y ap ba w yon viza 1 an paske yon viza de travay sètadi ke men se li menm mwen vle ki pou vin di l avèk bouch li pou l ba nou plis detay pou l ba nou kontak li paske mwen menm mwen pa gen anyen pou wè m jis ap sèvi nou de pon pou m enfòme nou de kèk bagay k ap pase e kijan pou nou fè l, kijan nou ka fè l, kijan nou pa ka fè l. Donk mwen espere ke nou pase yon bòn sware. Mèsi anpil cheri. Bizou. Ebyen mèsi. Ke Bondye beni w. Bizou babay. Antouka si tout fwa tou moun alò ki ta vle vin isit, ki vin isit, ki te kapab mande mwen, alò chak pwosesis gen yon nonb de tan ke yo dire, èske w konprann? Chak dosye imigrasyon pa mache menm jan, men si yon moun te ka mande enfòmasyon de dosye imigrasyon, kòman sa te ye, m kapab toujou ba w konsèy, men kòman pa m nan te ye. Vwala, vi eksperyans pa w ki fè w gen rezidans kounye a, maryaj lan. Pa rapò lè ke m te fin marye, men kòman sa te ye, men kòman jiskaske yon moun, tout afè m te vin arive kòrèk. Bon, si tout fwa yon moun ta bezwen yon enfòmasyon, m kapab toujou di w men ki eksperyans la, men kòman sa te ye pou mwen, men kòman antrevi a ye pou mwen, men kòman sa te ye pou mwen. Èske w konprann? E pa gen oken pwoblèm. Antouka, mèsi, bòn nwi. Mèsi cheri, bòn sware. N ap gentan wè nan yon lòt videyo ankò mezanmi. Se te yon plezi. Se te Widner, mwen la, n ale, n ap rewè ankò. Bye bye, orevwa.